Kaka kounya la. Donk sou kot mwen la, pa gen kaka non. Papa chéri! Ou pral travay wi talè cheri. Ou anpil pral travay talè cheri. Alò se pa ka ou voye foto a mwen toujou. Èske pa misye nimewo telefòn mwen mesye? Senyè, gade m pa janm tande Marvens. Se konsa misyon an te konn pran tout tan moun yo la. M gen 3 jou depi m ap rele, m pa janm ka jwenn li, m pa janm tande l, m voye mesaj li pa reponn mwen. Genlè m pral eseye rele l ankò. Mezanmi. Jiskaprezan, telefòn li m pa jwenn li, telefòn li pafwa li sone, pafwa li pa menm sone menm, m pa konn sa k ap pase. E m anvi tande l, m ta renmen tande l pou m konn kisa k ap pase. Waw Jezi! M pa konn sa m pral fè. Lè m ap kontinye priye, paske m konnen lapriyè pa gen kòd li pa kase, paske m pa konn sa k ap pase. Ay. Oh Bondye. Etènèl Dye Toupwisan. Sa k ap pase m konsa, Senyè? M pa konprann mwen menm menm ditou ditou. M pa konprann mwen menm menm non. Depi menm jou ke mwen te ansanm avèk nèg la e nou t ap pale e medam evanjelizasyon yo te vini pou yo te wè m t ap pale ansanm avèk demwazèl la, depi jou sa a e m pa santi m nan mwen menm menm ditou ditou ditou. Medam yo rele m pou m al nan evanjelizasyon, mwen bay medam yo manti! Mwen di m malad. Depi menm lè sa a, m pa santi m nan mwen menm menm. O Senyè, sa k ap pase m konsa, Jezi? A non. Sa p ap rete konsa menm, sa p ap rete konsa, sa p ap rete konsa menm ditou, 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 ditou. O. Non, premyèman e nèg la pa vle pale ansanm avèk mwen o kòmansman e bagay yo te BS e m pa konprann menm, m pa konprann, m pa konprann hein. Èske se ènmi an ki vle antre nan mitan an, ki vle mete yon separasyon ant mwen menm ansanm avèk Bondye? M pa konprann menm, m pa konprann anyen, m pa konprann. Misye sanble yon bandi. Dyab. Kèt. Misye sanble yon bandi menn. Ah, m pa gen dwa pè monchè, kòm mwen gentan sou kabann deja. Oh! Se ka kèk nèg k ap fè konplo pou yo touye m non. Kèt, èske m ka mete bòs la sou kou sa? Non, kou sa m ap fè l pou kont mwen. Ki bagay bòs nan moman la? Ki bagay radòt bòs? Bòs la ki ap bay moun kokayin k ap, nèg ap vin radote nan tèt mwen chak, prèske chak jou. M ap fizye misye. M pral fizye l. Kòmsa m ap fè l. Èske misye nan menm, èske misye nan menm flange a misye menm? Ki bagay? Waw! Kanmenm mwen al chanje rad sou mwen la m pral fizye misye. Jodi a la menm sou misye. Mwen kontwòl la ah m gen edikasyon misye wi. Pa gen cho non. An m bal nan tèt misye jodi a. Mesye dam, mesye dam, banm di nou yon bagay, mesye dam, gade. Yè swa, Sentespri revele m riyèl sa, fòk nou antre ladan l pou nou al preche. Nou fè tout lòt bò yo, nou preche, moun asepte Kris, nou preche Dominiken, ou konprann, yo konprann nou, Sentespri fè travay li. Men riyèl sa, Sentespri ap revele m fòk nou antre ladan l kanmenm pou n preche levanjil. Sa vle di ann ale, nou prale. Talè, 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 mesye dam, m wè jenn gason sa k ap vin la, li posede. Prepare nou pou n chase demon sa nan tèt li. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn, maten. Jenn gason! Jenn gason! Aleluya! Mi alma te alaba, Dios. Santo sea el Señor, aleluya. Santo. Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Jezi ap rele nou, li vle transfòme nou. Car le royaume de Dieu est proche. Ki radòt sa? Bon apèl la wi. Kiyès sa yo? Nèg baz sa yo kòmanse anmède m menn. M ka bloke yo menn. Nan pou m pran apèl la. Yo! Sa son. A m poze rize. Konn bagay yo deja konnen. Nou la. Bon m pa tande w, m ret sef tou big man. Ah non e pa sa monchè men e ke m vin pran lòt opsyon kounya menn. Afè baz la m pa ladann, m pa ladann ankò frèm e ke sa m te gen pou m di w li lontan menn. Paske m pa konprann ou, m pa konprann lòt nèg yo menn. Paske m wè lòt nèg yo kòmanse varye twòp menn. Paske dènyèman m ap pale avè w menn, m santi w lwen, lwen menn, ou pa t la vre baz. W ap pale m de lòt vwa, pa t gen lòt vwa menn, e mwen avè w ki te la sèlman frè. Non zantray pale la e konsa l ye e ke baz la pa gen anyen ladann menn. Bon sa kòmanse ap dejwe nou grenn pa grenn. Ou kòmanse ale, kran gentan ale, ti malè ale baz. Non freo ke swiv mwen pito menn. E ke m di w sa deja ti sè legliz la m gentan di w fò m genyen l. Non olye m ret nan baz menn pou m ap dejwe fimen tenten menn. Non m prefè m al legliz pou fanm menn. Baz, ou wè ti fanm sa m di w la? Lòt semèn la se a Wòm m prale menn, a Wòm. M gen randevou a Cellini la baz, m eseye de bon ti chemiz, bon ti pantalon twal m al achte la, fò m gen fanm nan kanmenm. Ou konn italyen pa janm fè kou rate, ou konn sa m di. Mesye, m gen randevou avèk mesye yo la, pastè Jojo epi frè Caleb, alò m poko wè yo. Men yo genlè ap soti lwen paske sa fè bon moman la m ap tann yo. Jodi a nou oblije fò n soti sou tèren an paske non sèlman Bondye ap travay avèk mwen jis pou mwen e avanse avèk mesye yo pou n anseye yo, men e m wè mesye yo tou gen desizyon. Nou pral fè yon travay trè espesyal, n ap envite Lespri Bondye pou l kapab kontinye avèk mwen. E m ap tann yo, m ap tann yo. E jodi a nou dwe pran tèren an o non de Jezi. Seyè, mennen mesye yo ban mwen. Pa kite okenn plan dyab fè yo rete ni pou yo pa vini. Mennen yo ban mwen dan le non de Jezi. M ap kontinye tann yo paske w di fò nou gen pasyans. E pasyans mwen dwe kontinyèlman. M ap tann yo pou nou pran lari. Si nou santi sekirite a di bon fò nou pote ba sa yo. M dakò misye, m dakò misye menm, m dakò misye kounye a la, fò jounalis yo pale a misye, m rete kot misye menm. Men misye gen pòs sou li tjou, misye gen pòs sou li. Se ke son lòm pawòl misye. Misye di m pa achte gòjèt menm, ou konprann? Men m poze menm, misye gen bagay nan men l, misye gen levanjil nan men l. Mwen vin di yon dènyè fwa ankò pou mwen paske m ap rele l mwen m pa ka jwenn li. Allô mon amour, kòman w ye? Oh chéri, jodi an banm 3 jou wi depi m ap rele w m pa janm ka jwenn w sou telefòn, m anvi tande w m pa ka tande w. Gen kote cheri pa gen sinyal. Sa k pase non, di m non. Nan misyon n prale, nan misyon. Oh, koze misyon an vrèman. M panse se sa k pran tan w nan, ki pran tan w nan se vre men m panse m te ka tande w menm yon fwa. Nan lari m ye la cheri. Ou gentan nan lari w ap sòti? E ki kote w prale kounya la man? Oh! E tout kote wi m prale an Ayiti a. Ah misye twò fè pridan paske ou konnen ou nan Gwadloup, epitou ou ka jwenn avèk anpil move kwa, tout sa yo, ou konnen gen moun ki pa jwèt ou non. Ah cheri, ou pa bezwen pè. M chonje w anpil wi. M konn sa, m sonje w tou wi. M pa pou kont mwen, Sentespri Bondye akonpanye m deja. M konnen w pa pou kont ou, paske m konnen Sentespri gentan avè w deja. M al Okap, Gonayiv. Ya. E kilè w ap antre menm? Ah cheri, m poko konnen non, m poko konnen non. Ou poko konnen? Ebyen n ap kontinye lapriyè? Wi. Paske m konn lapriyè se vrè, pa gen anyen li pa ka fè. N ap kontinye priye cheri. Ebyen dakò, n ap kontinye pale, m ta swete w pa lage m menm jan w lage m nan, pou n toujou rete an kontak. N ap pale cheri. Ebyen dakò. Ooh Jezi! M poko konn anyen non Senyè. Bon, m te konn ap preche moun yo levanjil, aksepte Jezi pou nanm yo, pou yo kapab sove, pou yo kapab gen yon lòt vi demen. E sitou moun ki te anndan legliz ki ankò chite. Yo konn di m konsa ke lè yo te anndan legliz yo te santi yo pi byen, men kounye a yo deyò a yo toumante. E m te konn ap ba yo kouraj, m te konn ap ede yo pou yo kapab antre vin jwenn, retounen vin jwenn Jezi ankò. Epi mwen menm, m tonbe nan menm sitiyasyon an tou. Ay, Bondye Letènèl. M te konn ap preche, te konn ap di m sa, m te panse se manti. M te panse se manti. O Senyè. Nèg la pa ka pale ansanm avèk mwen ankò. E byen ke m te rankontre li sou wout evanjelizasyon, daprè mwen menm, m te panse se Bondye ki te ban mwen l. Ay Senyè. Men kounye a, li pa pale avè m, ni m pa wè l ankò. E m pa gen lide al nan legliz ankò. Mwen pè antre nan pòt legliz paske, vrèman vre, m fè anpil sa ki pa bon. Men Senyè, m vle ke pou voye yon moun pèsonèl pou mwen, Senyè. M vle pou voye yon moun pou mwen. Paske nèg la, m pa kwè ke se ou menm ki te ban mwen l vre. M vle pou voye yon moun pèsonèl pou mwen. Mèsi. E m kwè ke moun pa m nan deja nan wout. E m kwè ke moun pa m nan deja nan wout. O non de Jezi. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Mèsi. Sèvitè toujou ap mande pou Sèvitè! Hey! Ti mesye! La kòm ta la sèvitè. La kòm M kontan wè nou wi mesye. Kòman nou ye? Nou anfòm? M pale de klèb de yo la m di a fò m rive kote w kanmenm. Monchè, mwen kontan wè nou wi paske m t ap lapriyè, paske mwen kèlke minit pase aprè lè. M di fòk Bondye mennen nou vini paske se plan travay li. M kontan, m kontan wè nou. E tande non. Ou konnen jodi a nou dwe pran lari an pou n ale sou tèren evanjelizasyon an? A ebyen se pou sa menm Bondye di ke nou bezwen soti ale preche labòn nouvèl. E dènye fwa nou te wè a, e nou te pran randevou, Bondye te fè tout travay li. E daprè sa l montre m tou, aprè tout travay li fè nan rankont mwen menm avèk nou, fòk nou pran lari a. E nou pral soti. Nou pral soti. E ann avan. Nou pran lari. Oh! Bondye pa m nan p ap bay manti non. Nan koridò sa la. Wi, sa ougan, wi, ougan pa fasil non, ougan tèt chaje wi si yo pa kretyen. Ah. Ebyen la m wè lè se frè m ki kretyen vre. Y ap jwenn a zo grann yo wi. M ap swiv. Tout moun k ap tande m nan zòn sa, m vin ofri w Jezikri, m vin prezante w Jezikri, li menm ki te mouri sou lakwa. Santo sea el Señor. Jezikri vle transfòme w, Jezikri gen yon, alelouya, mi ama te alaba Dios, li vle fè yon transfòmasyon nan lavi w. Jezikri se towo a. Jezikri se towo a. Jezikri se towo a. Jezikri fè nou, alelouya, pou l transfòme lavi w. Jezikri vle fè yon travay nan lavi w. Jezikri vle retire w nan eta ke w ye a. Jezikri vle sove w, frè m. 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 Jezikri vle sove w nan le non de Jezi, mi alma te alaba Dios. Yon transfòmasyon pral fèt nan lavi w. Yon transfòmasyon pral fèt nan lavi w. Gloire à Dieu, mi alma te alaba Dios. Bondye, alelouya, travay. Bondye touche, Jezi touche, Jezi touche, Jezi touche o non de Jezi. Jezi touche, transfòme yo nan le non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Mi alma te alaba. Ke w tonbe kounye a la menm, dans le nom de Jésus de Nazareth, ke w tonbe. Alelouya, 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 alelouya. Baz, frè m yon sèl bagay m ka di w, si w vle wa sou mwen, aprè w gen pou wè rezilta baz. Ay ti fanm sa fò m genyen frè, m di w sa, frè m pa la, apati de jodi a baz, pa konte sou mwen. M ap kite baz la, epi lavi m pral chanje baz. Swiv mwen, al legliz, al legliz pou fanm tou menm jan avè m, ou gen pou wè yon lòt chanjman nan ou menm. Frè m, se sèl sa m te gen pou m di w frè m, swiv mwen si w vle. Non frè pa fache, ou pa bezwen fache. Se yon bagay ki trè senp li ye. Ou menm tou, yon lè ou renmen yon ti fanm ou renmen wap fè menm jan avè m. Non, baz banm di w pawòl. Ou wè nan moman an la, baz pa nan lespri m la menm. E ti fanm nan m vle gen la sèlman, sèlman. E li m vle genyen frè. La dja map byen pase, yon italyen tankou m, yon nèg a lajan tankou m menm. Èske m ta nan baz ap travay a nèg? Non monchè. E ti bagay serye pou m regle men. M pa se bagay vagabon men. Sa se ou konnen mwen renmen w anpil frè. Ou konn sa, ou konnen nou pa ka rate zanmi baz. Ou konn lakay mwen, nenpòt lè ou ka toujou tcheke m banm baz. Mwen menm tou m ka ba w baz. Mwen men flannè m ye, m pa ka nan baz, m pa ka nan bagay, baz wap di m baz talè m pa nan bwè kleren, m pa nan fimen menn. Kèt, non. On nèg a lajan tankou m menn, on bèl bòs tankou m menn. Gad jan m ap kale bouda m, m ap byen pase, m ap byen viv menn. Non. Non, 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 non. Frè m, si w vle wa swiv mwen. M pap fòse w, men apati de jodi a m pa nan baz ankò frè m. M pa nan baz frè m. E legliz m prale frè m. Met ti chemiz mwen, ti bagay. M ap kanpe an italyen frè. Non, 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 non. Sa san ou konnen m renmen w anpil frè. Ou konnen m renmen w anpil. Men sa m pap ka fè l. M ap kite baz la frè m. Bon sa mèt fache m ap kite l. Nom de Jésus de Nazareth, le sang de Jésus, sang de Jésus, le sang de Jésus, alléluia. Gloire à Dieu.